M santi m fè bou. Bon, kite m pale chofè. M ap fout fè. E chofè w ye. E chofè. Mwen m a chofè m la, m pral fè yon ti street la. Depi w lage m atè m touye w kaka. Ah, kite nèg la pale, kisa w wè l fè? Yon ti street. Ou wè m fò, isi moto pa pou 3 moun. Ki bò nou prale, sa nou pral regle menm? Mwen yon street nou pral fè kòmsi flannen, kòmsi fè ti mennaj. E misye peye, m peye l pou pa l. E ou nan mennaj la tou ou menm? Oh, e pa vre ou menm Mimi? M pa peye w pou kondi? Alèz. Wi, sa vle di chak ti fanm jwenn li kanpe m pale, li kanpe m pale. M gentan sou 3 mennaj. Kakòp, kakòp. Hein? E Jimmy, sou konbyen li ye? Bon, chofè, chofè, sa k mete chofè nan bagay sa yo? E pa chofè, e pa chofè w chofè? E di kilè w ap pull up mwen? Ou menm? Wi. Oh, oh. Misye sou moun anpil, e pa vre ou menm Jimmy? E pa sèl nou 2 ki ka gen fanm nan vil la? Oh, wi. Chofè. Chofè. Men oblije rele m. Fò w konn non, fò w konn non. Wi, patwon. Men si te sou chofè nèg la, nèg la pale avè w, reponn men. An chofè m li ye? An wi, wi, wi. Fò w reponn. Enben, ann ale non, nou pa gen tan pou kanpe non. Nou peye l pou sa. Mesye, n ap kite m la? Oh, nou ta avè w? Se pou m al jous lakay la apye, mesye. E pa grate w ap grate santi, grate santi monchè. Nou menm n ap fè jènjan. Chofè demare! Li bon, menm apèn mete, ki kaka w ap fè la menm? Woy, m bliye yon bagay menm. Kisa l ye la menm? Mwen m ap vini. Ah, m rayi a misye a wi menm. Kle lan mwen. Ou kite l nan sa men nou pa al avè l, ban m kenbe. Ay, nèg la, m fin nan bon e lè a li wè pou l ale menm. Aldo al dèyè la. Kèk twalèt li gen kenbe l. Sa e lè l fin fè tout bagay. San prensip konsa, l fin fè tout bagay li e lè a pou l al nan twalèt. Sa l ap kite defo sa. E, e, Babi, Babi, oh. Vin pale w non. Oh, Babi, konsa w ap pase, ou pa wè yon citizen pou w salye li? E nan wout mwen m ye. How are you menm? How are you? I'm fine. Oh, thank. So, but I'm not ap viv Ayiti, so I'm just come a little bit, kòmsi to see the Haitian. Ou mèt pale kreyòl JJM. Ah, ou konnen m? M pa konnen w non, men ou mèt pale kreyòl. Bon, sa vle di, bon, m pa t ap viv Ayiti. Ilèvre, ou gen dwa pa t okouran, men m te pati. Pandan ke m te pati a, kounye a la, epi m ale, epi m te fè yon parèt, epi m pran ti moto a, m ap vire ansanm avè l. E men, mwen pa vrèman konnen, kòmsi, se sitiyasyon konn difisil. Kòmsi, men sa rann ke nou ap vire sou ti moto. Sa vle di m ta renmen konn yon akonpanyan, paske m pa tèlman abitye avèk vi peyi a, kounye a la, m t ap mande w èske ou ka akonpanye m. Ou te pati? But yes. Jan m wè la, ou pa rive pi lwen ke Malpas. E, listen, baby, ou konnen, e, you know, epi, lè m laba, fredi, fredi. When I arrive isi, lè m la, kounye a la m wè de, kòmsi yo rele yo militè, kòmsi m wè de militè diferan. Sa vle di, e, you know, kòmsi m ta renmen kòmsi gen yon avni avè w. E kounye a la, you know, men m pa kòmsi ap viv avè w, m ta bezwen pase kèk wikenn ansanm avè w, e nou va pase wikenn tout kote, bagay sa yo, m pa konnen. Nan ki otèl? E bon, e, ya. Bon, cheri, sa w fè la? Papi, sòti m ap sòti. Mennaj mwen. Dyaspora sa kanpe m sou wout mwen la, l ap ban m yon pakèt lang m pa ka konprann. Sa l di? Dyaspora. Sa w di ou menm? Mennaj ou.